lakay, tande. M panse bò isi la. Ya. Sa m di, depi m rive la, monchè, m pa ka pa, monchè. Ak lakay li ye, Dieu. Ya, so mwen gen Jean Wisner Production k ap vini la, so m te bay misye randevou. Se jodi a petèt misye ap vini. Ya, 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 ya. So, misye ap vin jodi a la. Se konfime. Mwen se la. M panse m pa pèdi non men. Yeah, so, fò m bay misye sèvis la. M kòmande kèk kostim la. Fò m fè mesaj la deja. Yeah, so, se konfime. M pa pèdi monchè. M gen 33. Ok, ok m rive la. La, m rive la. M gentan wè. So, sa k ap fèt zanmi pa m? Sa k ap fèt zanmi m? Sa k gen la lakay? Apa nou zanmi, nou pa nou menm. So, m fèk sou non la wi, paske ou konnen ou nan lis yo la, m te gen randevou jodi a la pou m te ba w sèvis la menn. So, tout bagay konfime, tout bagay fèt la menn. Kostim nan, jan m te fè l la, jan w te mande l la. M fè tout bagay klasik, menm jan w wè, jan m kanpe a, ou konprann? So, mwen kontan w parèt la menn. So, sa k ap fèt menn? Kote Jean Osny menn? Lakay Jean Osny pa prezan jodi a, misye gen ijans menn. Men se mwen ki la, ou konnen. Se Men kostim li an pare tou. Kostim Nou konn sa, nou konn sa. Avèk lakay, tout bagay lage. Sa se pwodui lakay nou ke li ye menn. Pwodui lakay bon bagay. Ou konnen nou pa ka lage se bagay lakay. Konprann e pa bliye ke nou menm nou se youn nan Ayisyen ki fè yon bagay ke nou pa t konn wè nan kominote nou an. Konprann? So nou menm Ayisyen nou sipoze apresye sa, ou konprann? So. Monchè, ban m di w bagay menn. E m apresye pwodui w la yo menn. Yeah, se sa, se sa. Lakay m pap baw manti mwen men m prese. M konnen w prese. Pwodui la yo se pa pwodui nasyonal ke yo ye. Se pwodui entènasyonal li ye. Ou konprann? E kèlkelanswa kote ki wè pwodui la yo sou rezo sosyo a, sou Twitter, sou Facebook, sou kèlkelanswa, tout moun renmen pwodui a menn. E se meyè valè tou m baw gwo la menn. Pa bliye ke se pa sèl Ayisyen ki abiye avèk pwodui lakay. Nou gen kostim sa yo la dènyeman mwen fè Ayisyen yo wè kòman ke Blan, m pa ka di blan 100%, nou menm nou pa itilize chilyen antanke blan, men pou nou menm se blan, ok. So mwen moutre nou kòman ke chilyen ap bote kostim sa yo pa pil, pa pakèt. Sa vle di nou menm nou sipoze bay tèt nou valè, ok. E pou respè, sa, m pap baw manti, a 100%, li rive sou mwen. E li rive sou tout jèn yo tou menn. Se nòmal, se nòmal. E dòt bagay ke m ap di ankò, W ap gade valiz sa, mak lakay, bèl djakèt sa yo. Men, m gon bagay pou m di tou, ou vann an gwo an detay tou men. An gwo, an detay. Kèlkeswa kote w ye a, ou pa gen pwoblèm pou gen pwodui lakay. Nou fè livrezon tout kote. Men, si pa egzanp ke yon moun ta bezwen pwodui la, èske ou ka bay yon kontak, yon referans? Pou le moman la, nou itilize WhatsApp pou pi fasilite pou yon kliyan nou. Men aktyèlman n ap travay sou sit la, gen anpil moun Etazini k ap mande nou sit la. Aktyèlman la, si yon moun ta gen bezwen achte pwodui sa yo pa stòk pou revann oubyen pa grenn, ou kapab kontakte nou sou 947 46 21 27. Ok, pa bliye plis 56 la, 947 46 21 27. Ok, so se sa. Bon, sa vle di ke nan kominote Chili a, w ap fè yon sipèb travay. E felisitasyon, mo dankourajman pa mwen se paske ou fè nou fyè dèske nou se Ayisyen, ou estabilize w isit Chili, ou kreye yon mak ki se pwodui lakay, e kote tout Ayisyen santi yo fyè, mwen menm m p ap ba w manti. M p ap sòti la san m pa gen yon mak lakay sou mwen. E m deja nan store la, m pral retire. Fò m gen yon bagay mak lakay. Monchè, antouka mezire, mezire kostim ou non frè. Yeah. Banm wè si m bon la. Banm wè si m bon la. Yeah. Bon, m alèz la men. Ok, ok. So, men sa m t ap di w la. So, depi se nan lakay ou ye, ou sipoze klasik, ok? So, gade, fò w fè pèp la wè. Fò w ouvè kò w. Li wè avèk lakay. Gen bagay. Ok? So, se konsa nou klere tout kliyan nou. Ok? Nou fè tout mwayen posib nou menm pou nou bay tout sa ki pozitif avèk kliyan pa nou yo ok nou wè blan ap travay pou tèt pa yo mwen menm mwen deside travay pou pèp pam ki se ayisyen so men kòman men kòman travay lakay ye. Yes monchè lakay banm diw bagay byen mwen menm nèg jakmèl kem ye e ou konn sa deja e mwen menm m deside pou vil pam nan klere avèk mak lakay. Konprann? Pa enkyete w. Avèk mak lakay. Pa enkyete w zanmi m. So, trè byento, trè byento m ap fè konnen ke nou gen pou n ateri avèk yo Ayiti. Yes. Moun Ayiti yo, nou mèt pasyante, lakay ap vin avèk yo pa foul. Ok? Yeah. Yeah. E monchè, sa m te kapab di kòm mo dankourajman avèk mak lakay, e anpil jèn ki nan kominote Chili a la, e san oubliye sa ki o Brezil, sa ki an Ajantin tou. M panse ke se yon bèl pwodui, e pwodui a ke li fyè e li bèl tou. E mo dankourajman pa mwen, se mache, vizite mak lakay. Se sa. Ba l ankourajman, pa di ke m wè pwodui aletranje a pou m pral kouri dèyè l. Mwen gade kouman m fre la mwen menm. Ou wè? Klasik. Sa byen chita sou mwen. Men bagay byen nòmal menn. Ou konn sa m vle di w la menn? Kèlkanswa jèn nan, w ap viv nan Chili a, w ap viv an Ajantin, o Brezil, sèlman kontakte mak lakay, w ap jwenn pwodui a lakay ou. Kèlkanswa ou te rete yon kote ki lwen, mak lakay kreye yon fason. Swiv misye. Pa bliye al abòne paj Facebook li a, epi tcheke l, l ap tcheke w tou. Si w kore l, l ap kore w. Yon bagay konsa ke l ye. Pwodui a, se ede l avanse avèk li, paske se pwodui pa nou lakay. E se sèl mak sa w ap jwenn nan Chili, pa gen ankò. Apre mak lakay, pa gen ankò. Sa m te kapab di w kòm konsèy, ann kolabore, ann kole zèpòl avèk zèpòl pou n pote lamen fò avèk li pou shop la ka mache, pou pwodui a ka rive pi lwen. Lè konsa n ap gen yon bèl imaj avèk mak lakay. E konsa l ye. W ap gade, depi w rive la, ou wè. Ann al gade yon bagay. Nou gen mont sa yo la. Nou gen mont sa yo la. Sa se mak lakay. W ap gade mont sa yo la ki se mak lakay. Chemizèt. Men yo bèl, yo fre, yo bèl, yo fre. Sa se pou chalè la. Nou gen bèl tyanis la. Bèl tyanis, bèl bagay nòmal men. Konprann? Klere. Tout sa se pwodui lakay. Konprann? Bèl ti bagay, bèl ti valiz. Medam yo, kisa? Ebyen, sa sèlman dènye mo ke m ap di, lakay kolaborasyon. Respè zanmi. Respè pou respè ke w ba nou nan Chili e pou respè pou pwodui la yo tou. On bagay konsa l ye. Pa bliye al abòne avèk paj Facebook li a ki se Mak Lakay. L ap resevwa w. Epi dan. Respè zanmi. Lakay avè w. Respè men. A la pwochèn.